Aprann pou yon malandren, de twa malandren, antre nan yon fanmi yo tye tout moun sa yo. Epi antèman an ap fèt, y al panike moun nan antèman an, yo retire kadav la, epi yo tire kadav la ankò, pandan l pral repoze l. Alòs, yon sosyete konsa, pou m ta fè mwen menm konplis de vwayou, de animo sovaj a vizaj dòm, de lou degize an anyo pou m ta fè konplis pou m pòtpawòl nèg ki koz sosyete a ap dekrenmen konsa mesye. Seksyon kominal la se sèl andwa mèt la ou rive la ou ka fè yon jou ou ka fè yon semèn trankil wi si w malad. Depi w gentan rive nan seksyon kominal la ou kòmanse pran sant ou kòmanse santi w ap refè wi. Te matant ap pot pou ou, te grann grann ap pot pou ou. Nan kan yo konn pise ladan yo dèfwa si li bon pou ou li bon. Y ap ba ou fèy, y ap. Grann mwen konn pise sou tèt mwen. Grann mwen toutan grann ap pipi, grann konn ap pipi sou tèt mwen. Nèg yo teworize popilasyon anba, yè nou fon yo fon dènye mò pou nou ankò la, sa fè 6 mò pa bal ki gentan fèt nan espas 2 mwa. Epi sitwayen annik vin lakay ou epi yo tire w ok, mete bal sou ou men toutan w pa mouri yo pap deplase. Popilasyon an vin pè denonse sa tou paske yo pè piske nan mitan yo nèg yo ye. Non, yannik vini yo tire san pou otan pèsòn pa gen ankenn pwoblèm avè yo. Ditou. Tankou yè la, yo tiye yo tiye yon jèn pou nou semèn dènyè nan fèt Lakawàn. Anyen ditou. Yè yo tiye yon lòt ankò la epi yo bay madanm ni 2 bal, yo bay pitit li yon bal. Menm kò a yo te pran, y al retire rad mò a, yo pran rad mò a yo pote yo kite l kò touni. Tèlman yo yo fè l avèk fèm konviksyon yo epi yo pa gen okenn krent anyen ditou. Wi men kote moun sa yo soti? Kote bandi sa yo soti? Bandi sa yo soti se de moun ki se moun Tibiwon ki te Pòtoprens epi yo genlè nan bagay ou konnen nan kouri dèyè yo Pòtoprens yo tou ale avèk tout zam yo anba epi y al anba y al fè aksyon sa yo. Men depi kilè zak kriminalite sa yo ap. Sa gen petèt 2 mwa depi bagay sa kòmanse. Nou vin sòti nan silans nou paske popilasyon te ti pe pè pou pa al denonse yo paske von m di w lan se nan mitan yo, manman yo, tonton yo, frè yo se anba nan seksyon kominal la yo ye. Yo vin pa ka pale avèk yo, yo pè denonse yo, yo pè di men kote yo, men sa y ap fè, men sa y ap fè. Kounye a m oblije mwen menm antanke sitwayen, m pran responsabilite mwen pou mwen omwen denonse sa. Sinon, pi devan se le kawo. Nou gen deja 6 moun ki mouri pa bal deja e menm madanm mesye a m pa kwè ke li pa mouri tou selon nouvèl paske li te ba l 2 bal tou yo te ba yon pitit mesye a bal tou yè. Men ki motif, ki motif èske yo jis rantre ka moun nan oubyen èske moun nan t ap pale ansanm avè yo? Ditou, pa gen diskisyon, pa gen diskisyon. M gen dwa rete konsa, pa egzanp tankou la mwen menm, m gen dwa fin denonse yo la, si m pa mete tèt mwen an kouvèti, pita yo vin lakay mwen yo bo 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 epi yo fini ale. Si w pa mete tèt ou a kouvè. Sa pa gen lontan depi nan zòn Lèziwa, Kakas tou, te genyen zak densekirite sa yo, yo ta rache moun. Èske se menm tip de moun sa yo ki te nan zòn nan oubyen? Se pa t Kakas, se te anba nan Sab, se te toujou Ti Biwo. Ok, se yon zòn ki anba nan Sab, kote ke yo te rache yon kazèk. Swit a yon bal ke moun ki nan zòn nan te resevwa nan altèkasyon, yo te rache kazèk la. Men touswit kazèk sa, yo te vin tiye yon lòt moun toujou nan menm semèn sa, ki se seksyon kominal lakay nou ankò, ki se Black Thought. Yo kenbe l, yo pran l sou motosiklèt, y al yon kote, yo touye l, yo ba l plizyè bal. Lè yo fin touye l pandan antèman ankò, yo kouri dèyè moun yo, yo fè retire mò a nan kav la, yo retire mò a ankò. Aprè yon semèn ankò, yo pran youn nan mache vandredi, ki se vre, yo tire l ankò. Tou lòt jou la, yo tire youn nan plenn nan, m kwè 2 moun ankò nan plenn. Yè, yo fè sa ankò, yo tiye yon jèn nou ki se Dodo. Yon jèn trè trè pezib, epi madanm li genlè t ap rele anmwe, yo tire madanm nan, yo tire pitit. Lakay li sa fèt? Lakay li, du côté de Bonpa. Nou menm kisa n ap egzije nan ka sa a? Reklame non sèlman sekirite pou popilasyon an, non sèlman sa se ta mande prezans polisyè plis souvan anba, piske nou gen sèlman 2 grenn polisye nan komin nan, epi ogmante efektif lèzanglè a tou, paske se apati de lèzanglè e Ti Biwon ki sanse vin ensekirite an, paske se lèzanglè, se Pòtoprens nèg yo sòti desann anba e nèg yo ame anpil, piske nou fè pati moun entegrant nan sosyete a tou, piske nou peye taks, nou peye enpo lokatif, tankou tout moun. M panse Ti Biwon, antanke yon komin ki gen 4 gran seksyon kominal plis yon gran katye ladan l, lapolis pa ka deside pou l kite 2 ti grenn polisye avèk yon machin anba ki pa menm sifi pou santrevil. Mentnan se youn nan bagay ki fè n ap rele anmwe jodi a, piske bandi yo gen zam nan men yo, bon maten, yo ka leve al nan komisarya tou, yo dezame polisye yo, pran zam nan men polisye yo, pran machin yo, epi yo di yo ke y ap fin ak komin nan. Donk, mwen, devan kafou ke nou ye a, sa k sot di la pa etone m ditou, paske m di nou m sot nan gwo batay la, e m nan batay la rèd, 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 nan banbou rele. Si mwen menm, jan lòt la di a, si on traite ainsi le bois vert, qu'en est-il du bois sec? Lè m ap prezante kri de la paysannerie haïtienne nan, Lè m ap prezante kri seksyon kominal yo, se paske mwen menm, mwen pa gen peyi de richany mwen. Pa gen peyi de richany. Si gon bagay m pa janm konn kote l ye, se paspò m. M gen yon Schengen m tande m k ap fèmen 33 peyi nan blòk Ewòp. Kote m gen tan pou sa? Kote m gen tan pou sa? Donk, jis mwen menm, mwen, m rive Ozetazini, nou konnen nan lè m te rive an, ki posibilite pou ti pyès, etsetera, fanmi pral fè pou mwen, m di, m ap, e lakay mwen m wè devan m. E li k enterese m. Paske mwen tout sa m genyen se nan peyi m mwen envesti l. Bay ti jèn travay. Se sa fè, pou 6 malandren pa pè, yo debake nan antrepriz mwen. Yo bwè taf, yo bwè wiski, yo bwè kantite byè. Mwen menm m fè demach, mete bagay, pano solè, ap ba yo byè a chemizèt pou wè malandren yo ap bwè byè, y ap bwè, y ap vide mizik atè. Men gen youn ki te gen yon 9 milimèt sou li, m ap tann pou l tire, li pa vle tire, men byè yo ap pran chè. Lè nèg yo fin achte, mesye, moun a pral fè fich pou ba yo konbyen yo dwe, pou yo peye, tout nèg yo al fè wout yo. Nan demen, lè m jwenn youn nan nèg yo, m di, an pa yè swa nou pa peye. L antre nan 5 santimèt, kouman? 5 se mèt 50 manman m. Se jis pou m di w ke Men nan kisa Ayiti tonbe jodi a. E sa fè ke lè w wè m ap fè pledwari sou sa n rele la studentocratie a, mwen di gon parès entèlektyèl nan sosyete a. M pa satisfè de la classe estudiantine haïtienne. Paske gen de ka se de ka detid yo ta dwe ye. Se inivèsite a k pou kòmanse reflechi sou yo. Kòman w konprann pou yon malandren, de twa malandren, antre nan yon fanmi yo tiye tout moun sa yo, epi antèman an ap fèt, y al panike moun nan antèman an, yo retire kadav la, epi yo tire kadav la ankò, pandan l pral, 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 yo pral repoze l. Alòs, yon sosyete konsa, pou m ta fè mwen menm konplis de vwayou, de animo sovaj a vizay dòm, De lou degize an anyo pou m ta fè konplis pou m pòt pawòl nèg ki koz sosyete a ap dekrenmen konsa mesye. Seksyon kominal la se sèl andwa mèt la ou rive la ou ka fè yon jou ou ka fè yon semèn trankil wi si w malad. Depi w gentan rive nan seksyon kominal la ou kòmanse pran sant ou kòmanse santi w ap refè wi. Te matant ap pot pou ou, te grann grann ap pot pou ou. Nan kan yo konn pise ladan yo dèfwa si li bon pou ou li bon. Pi yap ba ou fèy yap grann mwen konn pise sou tèt mwen. Grann mwen toutan grann ap pipi grann grann konn ap pipi sou tèt mwen. Se satisfaksyon. Donk jodi a mesye pou yo pran la peyizanri an otaj pou la peyizanri vin twouve nan sitiyasyon sa la mwen di nou gon afè bèf la kap devlope soti depi gresye mesye gresye pase melye pase brach al leogàn mesye pa gon peyizan k sanse ret bèf ankò. Epi nèg yo vin ak gwo zam gèrye, nèg yo tire. Epi, men sa fè dèfwa m trè amè. Gon polisye ki sot bay wè la, li di vrèman nou a pwoksimite de Belè, men ou konnen se yon kò yerachize nou ye, nou pa ka fè de deplasman. Ekoute, sa k ap pase nan peyi a jodi a, li entèpele tout moun wi. Se devwa sitwayen li ye wi. Alò, pou Simon te bezwen lòd direktè jeneral, li te bezwen lòd DDO oubyen li te bezwen lòd DCPA pou sa k ap pase Belè a la, ke tou prè yo a la, pou yo pa ka al met lòd. An si yo met lòd la, y ap gen pwoblèm? Non, men si sa mal pase tou, y antrave wi, Bob. Yo pa ka ale san lòd. Si sa mal pase, yo antrave. Bon, mwen, e pa peyi n ap fè tou, mwen, mwen bouke. Mwen, m sot fè 1 an la, m ap bwè te. Nou mèt fè m fè move san ankò, m a retounen, m al pran 1 an pran remèd ankò. Ok, sou sa k ap pase Tibiwon an, donk nou ta pral entèpele komisè gouvènman Okay la, Richemond Ronald, paske nou wè misye pa jwe li menm, men yo di m se sou Okoto. Wi, Okoto. Donk se pa sou kont misye. Si se kont li, sa t ap gentan rezoud deja. Paske misye pa jwe a bandi nan Okay la. Ann al fè plas avèk Roody Stanley Pen k ap pral pale nou de sekirite, puiske dènye tan sa yo, Gen anpil moun k ap viktim nan zak kriminalite. Tout sosyete a entèpele sitou aprè lanmò Mèt Dorval la. Kesyon maten an, kisa sekirite a ye? Poukisa Leta dwe bay sekirite? Kisa ki eksplike gwo monte sa nan ensekirite nan peyi a? Kisa rechèch ki fèt yo di? La nou fè apèl a rechèch inivèsitè yo an patikilye. Kisa k ka fèt? Èske gen mwayen pou rezoud pwoblèm ensekirite a jodi a? Repons, ou di Stanley Pen nan Politoskopi. Politoskopi, yon inisyativ Politikotèk nan tèt kole ak Radio Caraïbes. Youn nan responsablite gwo otorite nan Leta yo genyen, se garanti sekirite vi ak byen ansanm moun k ap viv sou teritwa l ap dirije a. Pwoteksyon sa a vini sitou difèt ke Leta kòm ògàn bezwen moun, paske se yo ki pwodui richès. Se paske pwoteksyon vi ak byen moun enpòtan anpil ki fè nan nimewo Politoskopi jodi a, nou pral pale ansanm de sekirite. Politoskopi avèk Rudy Stanley Pen. Yo defini sekirite kòm yon sitiyasyon kote danje ak kondisyon ki kapab pwovoke domaj ki ka fizik, psikolojik ou materyèl, yo kontwole yon fason pou prezève sante ak byennèt moun yo e kominote a. Sekirite a se yon bagay ki endispansab a lavi toulèjou, ki pèmèt moun yo ak kominote a reyalize sa yo gen bezwen. Paske si n pa an sekirite, efò n ap fè, travay pou epanye, envesti, pwodui yon bann byen, vin pa vo anyen. Enterè de plis an plis ki genyen dènye tan sa yo pou kesyon sekirite a nan peyi a pa t toujou konsa. Mizapa eleksyon 2005, 2006 yo ki te gen yon anje majè an tèm de sekirite lakoz pit gwoup gang ki t ap feraye aprè dezyèm ranvèsman Titid sou pouvwa a, kesyon sekirite a pa souvan yon priyorite elektoral, vwa politik. Dayè, gen trè pe etid, sinon mwen pa konnen yo, sitou an matyè de sekirite piblik, pou kesyon sa a pa rete sèlman nan men lapolis ak lame kouwè apwòch neyoreyalis yo wè l, men atravè de lide ki plis adapte a reyalite sosyetal yo, jan apwòch konstriktivis yo vle l. Pou Leta a rive garanti sekirite, li dwe konprann sa k alimante e repwodui ensekirite a, an patikilye kriminalite a k ap monte anpil dènye tan sa yo. Kantite moun ki wete souf kretyen vivan parèy yo pase de 274 an 2018 a 523 lane aprè a, pou sèlman entèval janvye a jen. Sa vle di li prèske double. Soti premye janvye pou rive 31 me 2020, kantite omisid entansyonèl yo pase a 616, e 60 pousan ka sa yo anrejistre nan depatman Lwès peyi a, ki gen yon fòt konsantrasyon ibèn. Anpil ekspè montre ke vyolans sa yo lye ofèt ke pil moun ap kite zòn riral ak zòn entèmedyè yo pou vin nan zòn ibèn yo ki souvan pa gen anyen vre. Pou ofri ak moun yo. E lè konsa, yo entegre gwoup gang yo pou laplipa e sa ogmante aktivite kriminèl. Gen pou pi piti 5 bagay ki lakoz kriminalite a monte konsa. Asistans sosyal ki pa genyen nan zòn defavorize yo, sa lakoz moun yo degaje yo kou yo konnen e le pli souvan kèk nan fason sa yo pa bon pou peyi a e kominote a. Answit, se zam ak bal k ap rantre ilegalman nan peyi a. Nou konnen sou plan entènasyonal se yon gwo mache. Ebyen sou plan lokal tou, li se yon gwo mache. Gen anpil moun ki fè bè yo nan mache sa a. Epi twazyèmman, se mank kontwòl ki genyen nan sekirite endividyèl ak prive, ki lakoz chak moun ap degaje yo pou pwoteje tèt yo, ki fè ke aktè prive yo souvan fè apèl a bandi pou pwoteje biznis yo, pou yo ka trankil, sitou si biznis yo tabli nan zòn non dwa yo. Epi, gen lejitimite sosyo politik bandi yo. Yo gen relasyon, yo fè sosyal, sa k fè popilasyon an sèvi yo boukliye, epi yo pa ka arete yo paske yo gen relasyon. Anfen, se lè gen afwontman ant gwoup gang yo ki non sèlman ap toujou gen domaj kolateral, men pwa medyatik sa ap genyen ap fè popilasyon an epwouve yon santiman ensekirite. Mezanmi, sa k sèten e nou kapab retni, sè ke ensekirite a pa ne de pa li menm. Li se rezilta kriz yo, chomaj yo, epi to kriminalite a k ap ogmante. Otorite yo dwe konprann ke ensekirite ekonomik lan osi enpòtan ke ensekirite ki lye a lavi moun yo oubyen k ap deranje aktivite antreprenaryal yo. Lè gen grangou, chomaj, lavi chè, lamizè, sitiyasyon sa yo, ki yo menm tou se de fòm densekirite, gen gwo ensidans sou sekirite fizik peyi a. Anpil fwa, se reyalite sa yo ki kache dèyè vyolans k ap fèt anpil kote. Monte kriminalite a ann Ayiti mache kòtakòt ak deteryorasyon ekonomik ak sosyal moun yo. Li lye tou ak kalite gouvènans lan, sa Barry Buzan, nan definisyon sektoryèl li yo de sekirite, rele sekirite politik la, ki vin gen ensidans sou gouvènans sekirite a, ki li menm se sekirite piblik, ki vin fè gen yon Leta enpwisan. Li pa ka reponn ni ann amon, nan akonpanye kominote yo nan kreye kondisyon pou lavi miyò, ni ann aval, nan ranfòse asenal represif Leta a pou kwape bandi. Kòm konsekans, ensekirite a ap grenpe e pa gen anyen k di l ap desann. Men, nou pa ka ret konsa. Peyi a pa ka kontinye konsa. Paske avan se te Ti Mamoun, jodi a se Mèt Dòval, men demen, èske w konn kiyès l ap ye? Ou sot koute Politoskopi. Ekri nou atravè tout medya sosyal yo. Politoskopi, la politique de A à Z. Podium Quartier dezyèm show pèfòmans gwoup B an. N ap envite tout fanatik ak fanmi ki se fanatik enkondisyonèl emisyon Podium Quartier ki ekip lan ap envite nou vin swiv dezyèm pèfòmans gwoup B an sou RTVC ak paj Facebook lan depi 7 è a nan aswè kote gen 7 komin ki pral toke kòn yo. Petyonvil, Dèlma, Site Solèy, Jakmèl, Kwadèboukè, Pòtoprens ak Taba. Donk se jodi an, si m konprann byen Réal. Donk se jodi an aswè a sou televizyon Karayib. Nou prale nan vil pwovens yo, n ap demare ak Jakmèl. Elie Larveus. Bonjou Elie. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou Bob. Nou leve nan yon vil kote depi yè swa te gen anpil lapli, men pou moman sa, tout aktivite yo ap reprann. Menm si sèten pwofesè tanmen dispanse kèk kou nan lise Pè China Jakmèl, men sa pa anpeche divès lekòl nasyonal twazyèm sik nan vil la toujou nan enposiblite pou yo kapab fonksyone depi reouvèti lekòl 17 dawout pase a, akòz mouvman pwotestasyon sendika anseyan yo nan sidès peyi a. Nou ka site lekòl nasyonal Exina Gilles, Jacob Henriquez, twazyèm sik e Desgouses, kote okenn pwofesè pa deside rantre nan sal klas pou travay avèk elèv yo, daprè Jacky Adonis, Pierre Raymond Baya ak Chérubin Florial Ifreniz, ki se yo menm yonn ki se responsab lekòl sa yo, ki kwè dwe genyen yon solisyon ki jwenn nan kriz sa pou pèmèt anseyan yo rantre nan sal klas. Responsab yo ki rekonèt mouvman anseyan yo jis paske lavi a ap difisil. Pou yon ènyèm fwa, manm Platfòm Sendika Anseyan Sidès yo anvayi biwo depatmantal Levasyon Sidès la yè lendi 7 septanm 2020 an pouse do anplwaye yo epi fèmen biwo Levasyon an, toujou nan kad mouvman y ap fè pou fòse ministè Levasyon Nasyonal la satisfè revandikasyon yo. Pwotestatè yo ki te nan deklarasyon yo estime Minis Pierre Josy Agénor Cadet meprize yo, deklare revandikasyon yo se mande pou minis lan kite tèt ministè a, se sèl rezon k ap pèmèt yo tanmen chita avèk ministè a pou kapab jwenn yon solisyon pou satisfè revandikasyon yo. Pou tante jwenn yon solisyon nan kriz sa k ap sakaje sistèm edikatif la, espesyalman nan sidès peyi a, yon selil fòme nan vil Jakmèl avèk divès pèsonalite nan sosyete sivil la, avèk misyon pou chita negosye avèk sendika anseyan yo epi fasilite yon antant ant ministè levasyon an. Selil sa ki fòme sou demann otorite yo nan sidès peyi a ki montre enkapasite yo pou kapab metrize kriz sa k ap pèsiste kote divès manifestasyon deja fèt avèk anpil vyolans andan rejyon an, alòske anyen poko janm fèt pou remedye sitiyasyon an. Jakmèl, Elie Lorveus, Caraïbes FM. Mèsi anpil Lorveus. Salye tout moun Jakmèl pou nou, sitou moun Mabyal yo, pa bliye bay yon salitasyon patikilyè pou nou avèk kap wouj moun nan mòn Oje yo. Kounye la nou pral rive nan vil Tigwav pou nou moun yo ap ta sipoze ap tande nou la sou Team FM. Timo leve pye w, leve pye w, moun Banbou rele yo tande Team nan trè trè byen. E preferans lan gen ti pàn, gen ti pàn, li gen kote l pa ka monte. Donk nou salye tout moun Tougounou, tout moun k ap koute n kwè li la nan mouda chita, sila yo k nan Peti Apon, nan Fon Dwa, nan Fann Gouden, nan Tonm Gato, nan 3 ti tonm nou salye w. Bonjou Anèl Joseph. Bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou Pierre Onel, nou salye Preferans FM 106.5 li menm ki toujou releye jounal sa nan rejyon an. N ap fè w konnen konfli tèryen ki egziste nan komin Gresye toujou lage enkyetid lakay yon seri sitwayen. Anplis gwo menas ki peze sou do moun ki toujou ap denonse malfra yo. Se nan sans sa Mèt Jean Elival avèk Kazèk Zizama Joseph denonse menas avèk pèsekisyon y ap sibi anba yon gwoup moun ki pran plezi rantre sou pwopriyete prive yon seri tè y ap jere. Donk Mèt Jean Elival pa sispann denonse jij depè Jean Evanel Pierre ki toujou akonpanye moun k ap vòlè tè yo pandan l pwofite mande entèvansyon britif nan lide pou moun Gresye kapab rale yon souf epi yo kritike majistra Gresye a ki konplis nan sa k ap pase yo piske l pa janm di anyen. Mèt Jean Elival avèk Kazèk Zizama Joseph. Se Gresye e y ap fè tout manèv sa yo anndan komin nan. Li rele Dadi Chen Ti Kòn li. Li rele Josue ki se direktè domèn mèri de Li moun ki menm asosyasyon malfetè ansanm avèk yo, donk responsabilite a repoze e lavi. Nou eskize n bò kote tout moun nan Tigwav pou kalite son an k pa katolik. Nou swete Tigwav pase yon bon madi ak Karayib FM. Sòti nan vil Tigwav, koulye la n ap pran dirèk. Natirèlman, m panse ke si polisye yo te gen pou misyon pwoteje sèn de krim nan, efektivman yo deplase, yo merite sanksyon. Men si yo pa te sou sèn de krim nan, si vandalizasyon souillure kay la et la souillure de la scène de crime précède l'arrivée des policiers sur les lieux, yo pa gen dwa arete polisye. M byen di wi, si la vandalisation de la maison et la souillure de la scène de crime précède l'arrivée des policiers sur la scène de crime, yo pa gen dwa sanksyone yo non. Peggy, ou sot tande polisye a. Yo pa gen dwa sanksyone yo. Tande non. Non, m sot tande l, men m pa pral pran sa l di a pou pawòl levanjil. Non, m pa di w pran l pou pawòl levanjil. Wi, m tande l. Men se yon temwen ke l ye. Non, men sa l di a pa oblije sa. Non, men tande, si w analize sa l di a la, w ap wè ke. Se sa k fè, se analize m analize l ki fè m di ke si efektivman. Non, men ou jeneralize l. Non, m pa jeneralize l. Li menm nan ka pa l la, se ke pou l montre w, si w gon direksyon jeneral depatmantal, pa egzanp, nan, paske misye t ap pale de PV. Si se yo menm k ap fè travay la, yo konnen ki polisye ki te sou plas, yo konnen kiyès ki sede plas. Sa vle di, gon, kòman yo rele sistèm sa menm? Sa vle di, ou gon polisye ki vini, epi misye, li remèt gad a yon seri de polisye. Bon, se sa. Donk, si l remèt gad, gen plizyè machin nan zòn Kriswa ke ajan udmo yo ensandye. Bon. Plizyè machin nan zòn Kriswa ke ajan udmo yo ensandye. Donk, sa vle di ke. Donk, m ap mande nenpòt moun nan Kriswa, alò m gen, m gon moun de konfyans nan Kriswa ki ban m enfòmasyon an. Monchè, maten an, maten an, maten an, li te 4 è di maten, m tonbe sou yon lekti ki fè m byen. Li di w ke, tande m wi Peggy, pa koupe m non, se an rapò a sa w ap di a la. Li di w ke ou gen 3 eleman. Mesye, silvouplè, nan koulwa la. Marcel, non, ou mèt, ou mèt, ou mèt. Wi. M ap jere sa. Gen 3 eleman. Gen 3 eleman. Nan jesyon nan tout bagay, menm nan jesyon pèsonèl, tout sa, se la feblès, linyorans e la parès. Depi w gen 3 bagay sa yo lakay ou, w ap toujou nan lapovrete, w ap toujou nan lamizè, w ap toujou nan pwoblèm. Menm nan sa k ap fèt la, la gade byen pou wè. Nèg yo pa ka fè yon travay, se laparès ki fè ke si yon polisye te de gad, li chanje gad, yon lòt ranplase l, ou pa ka mete l nan ekip moun w ap arete yo. Non, il semblerait pa te gen avan ditou. Hein? Il semblerait pa te gen avan ditou. Men se li ki te premye. Enben, sa vle di, sa k ta vle di ke pa t gen avan. Non, men se pa nan avan. Tande sa m vle di w la. Se li ki te premye. Ou mete l, li pa t ka jwenn plas la, nou vin mete l. Lè nou fin mete l kounye a, nou ranplase l pa yon ekip. Men si w ranplase l pa yon ekip, ou pa ka repran li menm pou mete l nan gwoup moun ki fotif yo. Se sa l sot rakonte w la, wi. Men se laparès ki pral fè w fè yon travay konsa, ou pa fè travay ou kòm chèf. Ou annik ale vè la fasilite. Se tout sa k ap tiye peyi a. Se la fasilite. Nèg lè yo pran de desizyon fasil. Ou pa wè yo gon pwoblèm avèk sendika a la. Olye yo pran le tan danalize kesyon an pou yo travay sou li, yo pran desizyon kareman yo demantle l. Se tout sa se la parès. Se linyorans osi. E se la feblès de nèg yo. Se sa k mete nou. Trè byen, trè byen. Bon kounye a la ou pa wè polis la ap kraze? Mèsi, mèsi, se m konfime sa a 100 pou 100 kounye a paske son pwòch, c'est un policier de la DAP ki di se vre gen 2 machin ki boule, pami yo yon Nissan, alò pa pami yo, gen 2 machin ki boule, yon Nissan Patrol ak yon Nissan Frontier tou nèf. Se machin leta. E se sa. Merci, merci mon ami. Merci. La m konfime la 100 pou 100 ke genyen 2 machin leta ki boule. Se yon Nissan Patrol ak yon Nissan Frontier tou nèf. Alò, se sa. Donk moun ki voye enfòmasyon ban mwen, c'est un policier de la DAP, la Direction de l'Administration Pénitentiaire. Son polisye, son pwòch, hein, son pwòch. M pa bezwen bay plis detay. E n ape gade machin yo dans les flammes. Efektivman, mwen wè Nissan Patrol la, li de koulè blan. E answit, mwen wè Nissan Frontier a tou ki de koulè gri. E gen yon kamyon dlo ke yo erije sou vwa piblik la. Sa vle di ki an kwa sou wout la. Merci à mon informateur. Alò, bon, Marcel, donk. Non, men se analiz ke nou t ap fè la. Bon, natirèlman. C'est un pays. Natirèlman. Franchement, c'est l'improvisation dans tout. Pratiquement tout, c'est de l'improvisation. Nous avons affaire à des improvisateurs. Nèg yo plase nan tèt, sa vle di se des hommes ki trè byen plase, ki fè des études, men ki antren d'improviser dans la gestion d'un pays. Pa posib. Se nòmal ke w gen rezilta sa. Ou pa kab di m ou gen yon kò de polis nan men w, epi pou w ap enpwovize. Sa se la preuve d'une improvisation. M pa antren de done rezon a sa udmo yo fè, men si w gen yon ankèt seryez, men otomatikman ankèt la, lè w fè yon ankèt, poukisa? Ou fè yon ankèt, dabò e avan tou, se pou pèmèt ke w detèmine les vrais coupables. Sa vle di moun ki fotif la. Men kounye a la fòk ou detèmine kisa k fè moun nan koupab osi. Kisa k amne moun nan vè poze ak la. Ou wè sa m vle di w la? Donk jodi a, nou nan lenpwovizasyon pratikman dan tou, e sa ba w rezilta sa yo. Ou gon popilasyon ki envesti anndan polis nasyonal, nèg yo kraze polis la. E Peggy, ou sonje depi lontan m ap di w ke polis la kraze? Wi, wi. Peggy, èske w sonje depi lontan m ap di sa? Wi, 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 m konnen w di sa plizyè fwa. Ou sonje depi lontan tou m ap di ke le président de la République n'a pas la capacité psychologique, la capacité morale et la capacité intellectuelle de diriger ce pays. Mwen di moun yo sa, yo pa tande m. Ou wè rezilta yo? Èske nou wè rezilta yo? Mwen di sa plizyè fwa, moun yo pa tande m. E chak lè m di sa, yo panse ke m ap jwe. Un pays ou pa kapab enpwovize nan peyi. Bon, gade, bon, ou wè nou pral chanje, nou, m pa konn si n ap. Alò, gon oditè, 561, se, wi, New York. Oditè a di, èske polisye yo te fè yon eta dè lye lè yo te rive a? Se César, an dirèk de New York. Èske yo te fè yon eta dè lye lè yo te rive a? Alò, a, sa enpòtan wi, Marcel, kesyon oditè sa a. Li di, èske polisye yo te fè yon eta dè lye lè yo te rive a? Paske si yo voye w sekirize yon sèn de krim, e mezanmi, se pa dè mwend, c'est un bâtonnier qui a été assassiné. Yo voye w sekirize sèn de krim nan. Si w rive nan espas la, epi w wè genyen fè fòje ki siye, jan yo di l la, ki sòti, ou wè rezidans lan vandalize. Lojikman, fò w ta fè yon rapò bay siperyè yerachik ou pou di espas nou voye m sekirize a, men kòman m vin jwenn li. Moman verite. Marcel. Non, men lòt bagay ki rive tou. Non, èske w byen note sa m di a? M byen konprann, men sof ke. Apwòch oditè la. Wi, m konprann apwòch oditè a, sof ke, tande byen. M pa konnen kòman sa fèt ann Ayiti, men m ap di jan m konn wè l konn fèt mwen menm. Se ke lè krim nan fèt, ou gen des otorite, pa egzanp, dans le cas d'Haïti, ou gen jij de pè, ou gen tout moun sa yo ki vin, ou gen polisye ki la tou. Yo fè konsta, ou gen polis syantifik ki rive, ou gen tout moun ki vin. yo fè prelèvman, yo fè tout bagay, sèn de krim nan gen dwa dire nenpòt 2, 3, 4, 5, 6 è, 8 è menm. Kounye a, lè yo fini, tout analiz fèt, sa vle di tout rapò, tout bagay fèt, kounye a yo kite des policiers sur place pou siveye sèn de krim nan. Gen de kote, yo gen dwa pa kite polisye, yo kite menm des agents de sécurité, sa vle di se kòmsi des sous-traitants ke lapolis genyen pou siveye sèn de krim nan. Donk se pa a yo menm nesesèman de fè konsta tout bagay sa yo. Tout bagay sa yo te gentan fèt. M pa konnen kòman polis la fonksyone. Donk m konprann kesyon oditè a. M konprann li. Sa vle di polisye ke nou sot difize la, natirèlman mwen m pa pran pawòl pèsonn moun pou pawòl levanjil. Li ede m wè sèten eleman, men m ap pran l avèk tout pensèt ke m dwe pran l, tout retni ke m dwe fè prèv nan analiz la. Men sa oditè a di. Donk, si yo voye m sekirize yon sèn de krim, an sibstans, li vle di ke tout moun konnen krim nan fèt vandredi swa. Wi. Si se samdi yo voye m, sa siyifi oubyen m ap vin ranplase yon moun ki te deja, paske polisye a gon minimòm. Li konnen ke o moman menm, polisye, tout polisye konnen ke leswa menm te genyen lapolis, DCPJ, anketè, OPJ, tout moun sa yo te la. Donk si mwen vini se samdi yo voye m, se dimanch mwen rive sou plas. Donk gon moun ki te presede m. E si pa t gon moun ki te presede m, m rive, mwen jwenn ke se yon espas ke yo pratikman kraze pou antre. Paske mwen wè kote fè fòje, yo koupe fè fòje. Non, misye di sa, misye di, mwen m tande misye, misye di lè l rive, lè l rive, se li menm ki vin sou plas. Sa vle di se premye polisye k rive. An deyò de moun ki te la pou te fè konsta yo. Premye polisye k rive. Lè l rive, li wè kadna nan baryè yo, tout bagay te nòmal. Se sa l di. Kounye a la, tande byen wi, si gon vandalizasyon ki fèt, si yo vandalize l, se swa yo vandalize l nan peryòd kote yo di polisye yo te deplase al fè gaz la. Paske gon kote yo di ke polisye yo deplase al fè gaz. Yo di, men pa gen kenn konfimasyon se vre. Bon, men pa gen konfimasyon te gen kesyon gaz k al fèt vre. Wi, m konnen. Mwen, nan ka sa yo, mwen toujou kwè ke, ou konn sa k pi enterese mwen menm? Se lotè entelektyèl. Wi, men Peggy, nan tout ka sa yo. N'empêche ke fòk Paske bon. Fòk ou gade gon pwoblèm denpwovizasyon tou k ap fèt la. Men m pa gen pwoblèm. Mesye yo se enpwovize y ap enpwovize. Donk, mentnan, se, mwen menm m panse ke. M panse. Mwen m panse ke gon erè k ap fèt la. C'est aux autorités de donner des explications. Ce n'est pas aux subalternes. E, ok, m aprann ke premye minis lan ta fè yon deklarasyon, kite mwen rele premye, fò nou rele premye minis lan, autour du dossier des policiers. Wi. Sa, c'est aux autorités de donner des explications. Se commissaire du gouvernement ki pou bay eksplikasyon. Se direksyon jeneral de la police la, se direksyon departemantal yo ki pou bay eksplikasyon. Comment se fait-il que scène de crime nan te rete san pèsòn aprè konsta a, jiskaske polisye a vin vini? Wi, absoliman, absoliman. Polisye a rive a 2 zè di maten. C'est la question la plus pertinente. Wi. C'est la question la plus pertinente. M panse ke fòk nou gen premye minis lan. Dabò, kòm nimewo 1 CSPN. Wi, jisteman, m dakò. Fòk nou genyen l kòm nimewo 1 CSPN. Est-ce que c'est un appel au calme? Bon, gen enfòmasyon ki di ke gon demann ke premye minis lan ta va fè. Sètènman, fòk nou genyen li. Fòk nou gen premye minis lan. M panse. Wi, Marcel, ou mèt pale. Wi, w ap menm anonse l menm. An atandan ke nou pran premye minis. Paske se tèlman enpòtan, Marcel. Non, m dakò, se trè enpòtan. Wi. Wi. Alò, jisteman, donk. Donk, rete branche, rete branche. Sètènman, fò n genyen Joseph Jouthe, le chef du gouvernement, autour de ce qui se développe au niveau de la capitale à l'instant même. Ou gen enpresyon ke nan dosye sa, tout otorite yo ap rale kò yo. Se enpresyon sa m gen, wi. Le commissaire du gouvernement ap mennen yon ankèt, men li gen des explications a bay. Semèn dènyè la, jan m te eksplike. Men li bay eksplikasyon, m tande li a ankò, li pale. Non, eksplikasyon misye a. Li di w ke li òdone ke yo mete polisye o penitansye. Depi yè, ces 5 policiers sont incarcérés au pénitencier national. Wi, sa se sa. Li di w ke yo arete, kòman mesye a rele ankò? Vilpique. Non, tande, Vilpique Dunès. M konprann, m konprann sa w di a. Mackinder, men tande, men polisye sa, ki rive sou sèn de krim nan a 2 zè di maten samdi a. Wi, a 2 zè di maten. Moman. Wi. Yeah. Gen des enfòmasyon k ap vin jwenn ou. Si tèt ou pa byen plase, w W ap oblije ap ekskize w oprè de piblik la. Wi. Ou konprann? Zanmi an pote yon enfòmasyon ban m la, men sa, li pa te ka di l, li pa posib. Wi. Paske w ap presipite. Polisye a ki rive sou sèn de krim la. Vrè enfòmasyon, se la li ye. Wi. Polisye a ki rive a 2 zè di maten an.